Kòman w ye? Gèt. M anfòm wi, ou menm? M anfòm, m wè yè w pran m nan live la, ou gèlè konnen e nan masisi w pran m, m wè w desann mwen. Kòman sa cheri? Kilè? M nèk di alo, jan m te anvi pale avè w, m nèk di alo, jan m te swaf sa, e rèv mwen, m nèk di alo, Vwa gèlè trayi w, vwa gèlè trayi w manman, vwa k trayi w. Ki kote w ye cheri? M Indiana. Ban m yon ti kamera m wè cheri, gade yon erè m fè, yon moun Indiana. Nèg gen rezon kouri a. Ou gèlè konnen nan tati Janèt ou te pran. Gen rezon kouri. Ou wè nou byen sanble. Nou wi nou sanble cheri, nou sanble. Sèlman nen m on ti jan pi piti. Mesye! Gad yon sosyete mesye. Men apre sa nou bay wi. Wi m konnen pa m nan gwo nou byen sanble. Non m pa di l gwo manman. Mwen di pa m nan yon ti jan pi fen. Si jan m wè m razè a la, si jan m wè m razè a la, e konsa Jida te k fè l te vann Jezi, menm pyè l te sipoze bay. A Pyè t ap fè toujou. A Pyè te pèdi la. Si jan m razè a la, e konsa Jida te. A mwen renmen lè nèg yo di. Mwen te prepare yon tonm pou mèt la, ban m ti kò a. Lòt malè fòkè a gade l di, Ou mèt pran l. Mèt, nou pito kondane mwen yon nèg ki razè pou nonm sa a. Mèt, li te gen kòb wi, li te konn bay ti manzè kòb, l ap eseye pyeje w. Kilès ki di l rantre nan zafè milyonè, mouche sa a pa janm gon goud nan men l. Ou renmen fi oubyen ou renmen gason? Ou t ap ban m konyen papa w? Non, pale avè m klè. Blogè yo! Blogè yo pran sa mwen. Kòman pou promo pran sa mwen. Non, èske w t ap ban m konyen papa w? Non! Oubyen w t ap pase pran yon sè w ou vin fè madivin devan m? Non, fò w di m kounya mwen menm. Poukisa w vin antre la kounya? Non, ou bezwen konnen sa, sa pral di. Èske w ap pran yon sè w vin fè madivin oubyen w ap fè papa w ouvè mouda l pou m konyen l? E ou k pou di m. Mete tchanpan, mete tchanpan sa anba djòl. Malpwòpte sa anba nan figi. W ap pran yon fanm ou vin fè madivin devan m, oubyen w ap fè papa w ouvè mouda l pou m koupe l? W ap mande m la. Mete sa anba djòl. Vin gaye m la tande. Vin gaye m la kounya. Vin.